Kòman aktivite nou ye bagay sa yo. Alò, bon. Ok. Premye mwen salye nou epi just answit map felisite nou menm abòne m yo e ki banm pil sipò nou bagay sa yo e non sèlman nou banm pil sipò nou epi Nou ede mwen pataje, kòmantè, like, ou konprann. Sitou pou abòne m yo, youtubè yo, pil respè pou nou bagay sa yo, ou konprann. Fanatik yo, pil respè, zanmi m, pil respè, nèg k ap pataje abòne nou yo, ou konprann. Alò, Se pa yon mens afè, yon youtubè se pa yon jwèt, konprann? Yon pwodiksyon se pa yon jwèt. Yon atis, yon nèg ki gen talan, se pa jwèt. Ou konprann? Anfen. Apati de sa, poukisa mwen vini la a? Pou m remèsye nou, non sèlman pou m remèsye nou, epi pou m prezante devan nou, just pou m di nou ke pwojè ke m te genyen deja, pwojè lavi nan Brezil, epi tou te gen yon pakèt moun ki te bezwen pwojè sa a, ki swaf li, ki toujou ap mande pou pwojè sa a, ou konprann, paske pwojè a gen anpil bagay anndan l, gen anpil dosye. Gen anpil pwen pou n touche, konprann. Epi ap gen bagay tou, ap gen bout bagay nan lavi nan Brezil, konprann. Men sitwayen sa a, ki pa t la, nou te kòmanse ansanm bagay sa yo. Nou te Sendomeng, nou t ap travay ansanm, te konn fè videyo ansanm, bagay sa yo. Bon, misye vini kounye a nan Brezil, konprann. Alò kounye a n ap ka toujou travay lavi nan Brezil, bagay sa yo. Bon, nou pral tande li menm ki pral pale, epi aprè sa m'a pran lapawòl mwen menm, paske nou pap fè videyo a tèlman long, pou ki rezon ke nou pa vle yon videyo long chak jou, chak jou, bagay sa yo, men nou plis anvi lage ti bout, e lè ke ou lage yon ti bout, moun nan anvi gade, e l'ap mande kot lòt swit la ap soti la. Li t ap pèsiste nou, fòk nou vin ak swit la pou li pi bon. Olye n lage yon bout bagay k ap fè tout jounen an nèt ap woule, moun nan ap gade. Sa pa fezab tou, ou konprann? Paske ke moun nan gen tan, moun nan pa, e pa tan sèlman li gen pou l gade, men li gen tan pou l rele pwòp afè l, ou konprann? Men pandan sa, fò fè moun nan ri, fò fè moun nan ret, fò fè moun nan konn viv ak moun, aprann viv, kijan pou l fonksyone. Vin isi, nou se egzanp la, konprann? Nou se egzanp la pou vin konnen kijan pou viv, kijan pou viv, oubyen tou, tout bagay, ou konprann? N ap tande misye. Èske ou pa dakò menm? Ki pwomès w ap fè moun yo, bagay sa yo nan pwojè nan Brezil, bagay sa yo, pou w ap toujou kenbe yo, kijan w ap travay pou yo, bagay sa yo? Wi. Nan Brezil, li gen lavi. Nan Brezil gen lavi. Nenpòt yon moun, ou ta wè yon zanmi ki isi, zanmi an isi depi w Ayiti, si w di zanmi an monchè, m gen panse pou m vin isi tou, isi moun nan di monchè, pa vini, Brezil pa bon pou moun nan pa renmen m. Pou mwen, daprè mwen, mwen Brezil gen lavi. Brezil gen lavi. Wi. Sa vle di Brezil gen lavi. Men kounye a, Brezil gen lavi. Kounye a, vin konnen lavi nan Brezil. Vin konnen ki vi moun nan Brezil ap mennen. Wè? Se vin aprann kijan n ap viv nan Brezil. Ou konprann? Sa vle di anpil bagay. Vin konnen kijan moun ap viv nan Brezil, vin konnen kijan moun mache nan Brezil, vin konnen kijan lwa nan Brezil ye, vin konnen ki jan de travay moun fè nan Brezil, tout bagay. Epi se sa va. Ok? Epi gen anpil moun tou, ou wè ki vin Brezil, epi yo gen plis tandans. Ou konn kisa ki mouri, ou konn kisa ki pran, sa vle di, gen anpil moun tou gen lè yo te Ayiti, yo konn ap fè 50 goud, epi yo vin isit, yo ap fè 75 goud, yo twouve Ayiti li pa bon, yo ap kouri dèyè 100 goud. Sa vle di, nan kouri dèyè 100 goud la, gen pèdi lavi yo, gen yo voye depòte yo Ayiti, kounye a pa ka vin isi ankò, malgre te di Ayiti, isi a pa bon, kounye a yo voye Ayiti, kounye a gen panse ankò pou yo vin isit ankò. E se sa bon. Non, ou konnen sa yo tandans. Sa yo tandans. Èske w konprann? Pa gen pwoblèm. Alò nou menm nou la isi a la, nou prè just pou n vin aprann viv, aprann konnen kijan tout moun ye nan Brezil, bagay sa yo. Se sa n ap vin anvi Brezil. Mwen vin di nou, n ap kontinye avèk pwojè nan Brezil. Pwojè m te gen deja, pwojè Sendomeng. Nou te Sendomeng deja. Nou te a, nou te konn fè gwo, gwo bagay. Balaona oubyen Sendomeng? Balaona. Balaona, non. Balaona. E nou te pase Balaona, nou pase Punta Cana, n ap fè gwo bagay, gwo bout bagay, ou konprann. Nan videyo nou deja sou menm YouTube sa. Sou menm chèn YouTube sa, mwen te mele yon mòso nan lavi Brezil, m te kòmanse travay avan, mwen te mele yon mòso lavi nan Brezil avèk lavi nan Sendomeng, mwen te fè konpare de sa yo, m te fè yo fè yon sèl, mwen te konpare yo bagay sa yo ansanm, just si w vle ou mèt al tape ti chèn men pwodiksyon epi just w sèlman al gade lavi nan Brezil, pati lavi nan Brezil kote m t ap travay deja. Sa vle di a menm dosye sa nou bezwen kontinye lavi nan Brezil ok menm dosye sa yo nou deja pase Sendomeng kounya se nan Brezil nou ye nap travay sou sa kap pase nan Brezil epi tchap tchap a la pwochèn al tcheke m sou chèn youtube la.